E mwen pa gen anyen mal mwen ka di de lavi paske lavi a se mwen menm li ye. Sa m ka di mal de lavi? Si m pale mal de lavi, m pale mal de tèt mwen paske lavi a se nan mwen li ye. Sa m di lavi a se sa. Kote m di l mennen m nan e la l ap mennen m. Si m di lavi m pa prale la, li pa prale la avèk mwen. Paske se mwen k ka dirije l. Poko okenn moun panse ke lavi se rete lavi a rete l ap pote w ale konsa non. So, ou te gentan leve men pou lavi a mennen w ale, ou just kite lavi a mennen w ale. Men sa pa vle di ke ou pa ka gen kontwòl lavi a. Lavi a nan tout sans, depi ou ta vle kontwole l, w ap kontwole lavi a. Alò fòk mwen di w sa byen, se menm jan ke ou gen yon fi w ap koze ansanm avèk li, ou vle pou fi a reponn ou, ou enterese. Si w pa enterese, fi a p ap reponn ou, enben se menm jan tou, ou bezwen gen lavi pou lavi byen pou ou, ou enterese ak lavi. Ou enterese epi sa w di lavi a, ou di l nan sans ou ki pou fè w byen, epi w ap gade, gade w ap gade lavi bèl pou ou. Ou konprann? Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Ti koze, ann fon ti koze ak atis yo.